mesye, nou remake gen anpil bèl travay ki ap fèt sou wout ki pou mennen ou ale Gonayiv lan. Apre ou fin kite Lenbe pou ale, apre ou fin kite Lenbe pou ap antre Plezans, se yon pakèt bèl travay ki ap fèt nan wout lan. E jan n ap eseye gade l la, se pa konsa l te ye, se jis anpil travay ki ap fèt pou l pèmèt ke li aksesib. Men, tout moun t ap di sa yo konn fèt deja. Senpleman, y ap ret tann pou wè èske l ap gen asfat ki depoze ladan l. Paske tout moun gentan konnen sa yo konn fèt ladan l. Men gen kèk lòt travay ki fèt, ki pa t la, ki fèt. Tankou sa w ap eseye gade yo la, yo pa t la. Kanalizasyon sa a sou kote a, li pa t la. Pou moun ki konnen wout lan byen e ki gen yon ide de wout lan, sa yo li menm yo pa t la. Men kounye a yo vin fèt de nouvo. E èske vrèman wout lan li pral resevwa asfat nòmalman pou l kapab fini nan eta nòmal li? Nou pa konnen, se gwo entèwogasyon. Èske tou li menm y ap kontinye? Nou pa konnen, men senpleman nou remake gen anpil travay amelyorasyon ki fèt sou wout, twonson wout ki pou mennen w soti Okap Ayisyen pou ale rive Gonayiv. Men li kòmanse apati de zòn Lenbe. Yo kòmanse moute mòn nan apati zòn Lenbe. Li kòmanse pou l mete tèt rive Plezans. Se pati sa a ke yo menm yo manyen. Se pati sa a yo pran. Se yon konpayi prive ki ap fè li. Nou pa bezwen site non li. Moun ki pase nan wout lan ka pese wè ki konpayi ki ap fè li. Men nou menm nou fè lesansyèl pou nou kapab pote enfòmasyon. Se konsa li menm li ye. Ap pèmèt ke nou kapab gon ide kòman tout bagay ye atravè wout nasyonal nimewo 1 an. Lè sa pran fòs nou di bon, paske gen anpil amelyorasyon ki pote, se vre wout lan te bezwen kanalizasyon, kanalizasyon an fèt, men kounye a li poko fini, se si ke, èske mwa desanm nan n ap wè wout sa lè nou pase ladan l ankò, n ap wè li gen asfat, nou pa konnen, èske li p ap gen asfat, nou pa konnen, men toujou se nan kad travay ki ap fèt pou wè kòman nou kapab pote yon amenajman nan twonson wout nasyonal nimewo 1 an soti Gonayiv pou rive Okap Ayisyen, men la nou nan zòn Plezans, n ap pèmèt ke moun kapab gon ide sou kòman travay la li menm li ye, e kòman travay la li menm l ap eseye avanse, e konpayi an ki ap fè dè avansman, men tout moun ap ret tann yon sèl bagay, kilè l ap gen asfat sou li pou pèmèt ke kapab gen yon pasaj aksesib. Men si pa t gen sa yo, sa yo vini. Nou oblije ret tann, si pa t gen sa yo, sa yo vini, nou oblije ret tann. Kounye an, anpil bèl travay, jan w ap eseye gade a. La nou nan mòn Plezans lan, nou nan mòn Plezans lan. La, moun ki konnen la byen, w ap wè la, te konn gon gwo tou labou. Bò touf kann sa a, te konn gon gwo tou labou. Paske se nan koud sa a, ansyen wout lan te pase, li te konn ap bay pwoblèm, men yo vini fè elajisman sa yo ladan. W ap eseye gade materyèl konpayi an ki gen la. Kounye an, gen anpil elajisman ki fèt nan andwa sa yo pou pèmèt ke wout lan li menm li ka plis aksesib. N ap pèmèt ke ou menm ou kapab gen ide pou wè kòman sa li menm li ye, kòman aktivite yo yo menm yo ye nan wout lan. Sa vin pèmèt ke bis yo prèske retounen pase nan wout lan ankò, kamyon gaz yo se nan wout lan yo retounen pase ankò pou pèmèt ke yo pa kapab, pa rapò avèk wout Mibalè a ki sanse bloke, sa vin pèmèt ke se wout sa ke yo menm yo sanse eseye fè. E kòm dabitid se li menm ki se wout nasyonal nimewo 1 an, se li ki ta sipoze itilize pa rapò avèk lòt wout yo, men jiska no jou, akoz li vin pa t bon, e lòt wout nasyonal la, nimewo 6 lan, li te bon rive jiska Sen Rafayèl, sa vin pèmèt ke yo te plis konn frekante l, men pa rapò avèk gang yo ki pran Mibalè, sa vin pèmèt ke yo retounen nan ansyen wout lan, ki se wout nasyonal nimewo 1 an, pou yo kapab retounen fè wout yo, epi gen anpil amelyorasyon, gen anpil amenajman ki fèt nan wout lan, sa vin pèmèt ke wout lan li plizoumwen kounye a lè ke ou prale Gonayiv, ou kapab fè yon bon ti mache, ou kapab fè yon bon ti mache, e se pa mache non, ou kapab kouri machin nan plizoumwen, e machin nan tou ou kapab fè ale avèk ou pi rapid, e pa rapò avèk jan sa li menm li ye. La toujou, se toujou wout nasyonal nimewo 1 an, n ap pèmèt ke ou menm ou kapab gon ide sou li. Sa se materyèl de travay konpayi k ap fè wout lan. Men se yon konpayi ki trè koni atravè peyi an. Se anpil moun ap gentan konnen ki konpayi. Ou konprann? Yon konpayi ki trè koni atravè peyi a, anpil moun ap gentan konnen ki konpayi ke nou sonje la, moun ki konnen wout lan byen, ki fè l souvan, etap la. Ou konn kòman konn toujou gen ma dlo, men kounye a li pa gen ma dlo ladan l ankò. Gen anpil amelyorasyon ki pote, ki kapab fèt ladan l. E n ap toujou avanse pou n kapab pèmèt ke ou gon ide kòman wout nasyonal nimewo 1 an li menm li ye, kòman wout nasyonal nimewo 1 an travay amenajman yo ap fèt. La n ap kontinye wout lan pou n kapab rive Plezans. Men nou di w li kòmanse apati de bò komisarya Kankòk la. Se la yo kòmanse, bò komisarya Kankòk la yo kòmanse pou yo mete tèt ale Plezans. Pou yo mete tèt ale Plezans, se travay sa yo ki ap fèt nan wout nasyonal nimewo 1 an. Sa vle di li kòmanse Kankòk pou mete tèt Plezans. Li kòmanse Kankòk pou mete tèt Plezans pou kapab kontinye fè wout lan. Se wout sa yo ki amenaje yo menm ladan. Nou pa pral di w sa ke nou poko wè, nou pa pral di w sa nou pa konstate a je. Men nan moman an, se sa ke nou menm nou konstate a je nou, e se sa yo n ap pèmèt ke nou kapab viv kòman wout nasyonal nimewo 1 an soti Kankòk, ki se yon seksyon nan komin Lenbe, e pou ale e rive Plezans, se li menm n ap pèmèt ke ou kapab gade. Tout la yo, moun ki konnen wout lan ap gentan konnen bò sa a, li pa t gen kanalizasyon ladan l. Se yon kanalizasyon ki fèt tou nèf, jan ke w ap eseye gade l la. N ap pèmèt nou konnen imaj la ap sekwe paske se mwen menm ki ap fè l e mwen menm ki ap kondwi an tou. Jan yo ap gade l lan, sa se kanalizasyon ki fèt tou nèf. Sa yo menm yo pa t la, konn yo pa t la. Men kounye a ki vin fèt toujou sou wout Plezans la. Nou pa tèlman lwen Plezans nan moman an la. Nou pa tèlman lwen Plezans. W ap gade, w ap wè imaj Plezans. Nou pa tèlman lwen Plezans nan moman an. Mwen menm ki konn abitye frekante wout la, m gentan konnen kanalizasyon sa yo, yo pa t la. Se sa ki fèt tou nouvo. Jan yo, si w ap eseye gade rès pati wout sa a la, se 040 lan, e apa de 040 lan, kounye a pral benefisye asfalt la, paske pati sa, li sanse fini an tèm de ranblè. Li mande 040 lan, apre 040 lan, lè sa a, yo vide lwil, yo pase mete 040 lan, epi lè sa a yo pral mete asfalt nòmalman sou li. E tout kanalizasyon sa yo ap gade a, li potko fini. Ou konnen, li potko fini. Se kontinite yo ki ap fèt, ou konnen. E la ankò, ki reprezante toujou yon gwo danje. Ou konnen, men gen travay ki ap fèt ladan l pou menm yo kapab sòti avèk yon solisyon ladan li, jan ke ou ap eseye gade l la. E w ap swiv li avèk nou, zanmi entènot. Nou toujou la pou nou pote tout ansanm de enfòmasyon pou ou. Pa imajine w soti Okap Ayisyen pou nou rive Plezans, pou nou kapab vini wè ak de je nou e pote verite a lakay ou. Ou gen pou devwa abòne, pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè l, ou abòne w, ou pataje, pou plis moun ka gen posiblite wè videyo a e pou moun ki deyò yo kapab wè kòman gen kèk ti amelyorasyon ki pote, gen kèk ti travay ki ap fèt o nivo wout nasyonal nimewo 1 an. Anpil moun konn souvan ap kritike pa rapò avèk jan ke wout nasyonal nimewo 1 an li menm li konn ye, e twou tribò pa bò, e move moman, move pa tribò pa bò. Men si yon amelyorasyon ki pote tou, nou sipoze fè l paske nou ap fè ekilib. Ou konprann? Nou jis ap fè yon medya ekilib. Nou pa la senpleman pou n ap kritike, men nou la tou pou nou fè pwopozisyon. Nou la pou n di lè sa pa bon, nou di l, lè sa bon tou, nou vini pou nou kapab di l, pou nou kapab pèmèt ke ou menm ou kapab gon ide kòman sa li menm li ye nan wout nasyonal nimewo 1 an.